Nèg ki gen baz la, l rele Michael Joseph Martelly alyas Sweet Micky. E li k gen baz. M di prezidan, wè nan wout ou pwale a la. M di prezidan, si w al nan wout sa w ap regrèt. Moun pa bay zwazo bèk fè kou, prezidan. Ah, ok. M di prezidan, wè, si nèg yo di w sa, w ap peye chè. M di prezidan, gade prezidan Aristide, ki te gen fòs. Li fè yon dil a zwazo bèk fè, li sèlman fè yon ti devyasyon, ou wè zwazo bèk fè mete l atè. M di m pa bezwen di w ou menm, ki pa gen ankraj politik, ki pa gen baz, si w al la, prezidan di m, monchè Belizaire, m di w vin jwenn mwen, m pral fè yon alyans a Turquie la, men bagay, m pral fè yon seri de, m di prezidan, bon, m te anndan w, ou choute m, m ale, m anfas ou, m rive nan nivo sa a, epi w panse kounye a m ap tounen, m di prezidan m poko janm konsa, yo rele m Anèl Belizaire. Richès Anèl Belizaire se pawòl li. M di prezidan anba m pa mouye, m pa gen mèt, m pa gen chèf, m di prezidan si w al la w ap mouri. Si l al fè alyans la avèk la Turquie. Nèg yo ap moute tèt prezidan Jovenel Moïse pou l fè alyans a la Turquie pou l achte zam nan men la Russie pou l pase pa Turquie epi pou l ka vin ranfòse tèt li an Ayiti. Kiyès ki ba l lide sa a? Monchè, lè jovenelis e lè Lamothe se yo k nan trafik entènasyonal zam. E yo k ranfòse yo. Se ke yo panse ke yo ka bay Ameriken vrèman so kabrit. Mwen rele konseye sekirite prezidan Jovenel Moïse. Kiyès? Zéphirin. Ah, Zéphirin? Wi. Mwen di frè m. Di non an konplè non. Ou konnen yo anpil. Gen nèg ki palè, gen k nan ministè enteryè. Non, minis Zéphirin. Ardouin Zéphirin. Ardouin Zéphirin. Mwen rele minis Zéphirin, m di minis Zéphirin, gen yon wout y ap mennen prezidan an la. Si nou kite l al la, l ap tonbe. Mon frè, olye yo koute m, se anlve yo anlve m, yo sekestre m paske m pale twòp. Pandan m nan prizon, m rele prezidan Jovenel. Prezidan Jovenel di m, Belizaire, m pa ka al kanpe anfas tout ekip la pou ou. Ou wè, ou nan leta, nèg yo kenbe chèk ou. M rele direktè jeneral la, m fè ba w chèk ou, paske nèg yo te jwenn w ap travay nan leta. Nèg yo di, fò w poze, si w pa poze, w ap bay pwoblèm. M di prezidan, mande prezidan Michael Martelly, si nèg te ka achte konsyans mwen e pa ou menm, Lamòt ta gentan fè l. M di prezidan, sa k ap rive ap grav wi. M nan prizon m ye. Lè yo lage DIA FBI nan kò m le 9 desanm 2019. Ou tande kilè m di w? 9 desanm. Y arete m an novanm, m rele le 9 desanm 2019. Radio Mega. M pale avè l. 25 desanm, mwen rele l ankò, li ban m pawòl, li di m Belizaire, èske w ap vin jwenn ekip lan? Si w ap vin jwenn ekip la, m ap rele nèg yo pou m pale avè yo pou w kapab pa pase ane a nan prizon an ankò. M di prezidan, se pou sa m gen la ap fè plizyè de sèzane. M di prezidan m te nan ekip la deja wi. M di prezidan ou bliye lè chèf kabinè w vin chita l pale avè m. Malgre lè w mete l deyò, m gen senatè Plato Santral la, Rony Celestin, ki pran m, ki di m Belizaire, ou pa ka ale, ki mennen m desann ankò nan rankont avè nou. M di prezidan ou bliye tout sa yo. M di alò prezidan, m vin fè tout sakrifis sa yo pou nou panse ke yon batay redwi sèlman a yon pòs. M rele Guichard Doré, ki est encore vivant. M di Guichard, mesye si n pa fè yon efò. Tout lè sa w nan prizon. M poko nan prizon monchè. Ah, ou poko nan prizon? M di l, m di mesye si n pa fè yon efò pou nou chavire. Non, lè m rele Guichard dènye fwa pou m di l si n pa fè yon efò pou n retire prezidan nan wout sa a, n ap pèdi prezidan. Lè sa a m nan prizon. Radio Mega. M rele Josué Pierre Louis. Misye potko met Josué Pierre Louis deyò. M rele Josué Pierre Louis. Josué Pierre Louis di m ou pa wè tout nèg ki pwòch Martelly ke nèg yo ap chase? Mwen di misye ok. Men, tout sa yo m ap di nèg yo mesye, yo pa janm pran n oserye. E tande m tande prezidan al Tiki l al fè dil. Nou bliye tout piblisite nèg yo t ap fè pou Tiki? Gen baj kouran k pral rantre, gen sesi, gen lè y ap fè yon bagay, apèd monte ap fè yon seri de bagay avèk nèg yo, yo montre yo ke la Turquie c'est la délivrance d'Haïti. Tout sa y ap fè a pou rapwoche yo, ok, de la Russie. Donk lanmò Jovenel sot la a. Mesye m pral di nou. Lè w sòti pou bay zwazo bèk fè kou, li mòde w e lè l pike w, li pike w fò. Du fait que Jovenel Moïse te deja nan yon pozisyon anfas Michael Martelly ki te mete l an feblès, li wè l pral pèdi pouvwa a, enben zwazo bèk fè fèmen je l epi nèg yo tape Jovenel. Sa m ka di la, zwazo bèk fè touye Jovenel oubyen l bay lese pase pou ekip li touye? Non, li just fèmen je l. E li k gen pouvwa de kontwòl la. Ok. Enben depi l fèmen je l, nèg ki t anvan w la tou avanse sou ou. Lanmò Jovenel sot Palè Nasyonal. Wi, nan mitan nèg yo ankò. M ba l klè. M tande n ap di m FBI rantre sesi. Zwazo bèk fè gen tou lè 2 baz li la. Ni baz CIA, ni FBI la, yo la. Se yo k gen, ok, ransèyneman ki pi fyab. Se ke yo konnen tout konplo k t ap fèt lan. Si yo pa t aksèpte pou Jovenel mouri, yo t ap anpeche sa rive. Yn fwa ke Jovenel vle double yo, ba yo kou, panse ke yo p ap konprann ti jwèt lè Jovenelis ap jwe yo, enben yo fèmen je yo. Epi Jovenel peye konsekans lan. Se tou. Pa gen anyen k ap. M tande moun ap pale jistis, jistis. Kote jistis pral sòti? Bon, yo pa t anpeche l mouri. M toujou wè enbesil k ap pale. Mon frè, w konn lesansyèl, si nèg a pou ou, se anpeche w mouri. Depi l kite w mouri, ou mouri nèt. Se ann Ayiti ou ye. Men pou rezon sa yo, m di frè yo, e sa fè m di, m poko ka rantre kote w vle mennen m nan. Fò m fin pale ak Nènèl, fò m fin tande l. Lè m fin tande l, kounye a fò m retounen nan baz la ankò. Èske pou yon diskou w ap ban mwen la pou lè ou antre nan Ariel la m pa sezi? Non, m p ap janm nan Ariel. Yo gen, m abitye pèdi deja. M se yon nèg, ou wè, kòm nou gen yon pwoblèm de moun ann Ayiti grav, e pa premye fwa non m ap pèdi devan nèg yo. M te pèdi devan yo nan Privè, mwen te di yo, mesye, si nou pran Privè, pi gwo malè n ap fè batay la. Paske lè w nan batay, ou pa ka kanpe prip, epi w antre nan pouvwa. M di, mesye, li p ap bon. Yo te mete pwòp baz mwen anfas mwen. M te pèdi. M te rele yo, m konplimante yo, m di, mesye, m aksèpte m pèdi, men pa bliye m te di nou se yon mal n ap fè peyi a. Mwen pèdi anfas yo ankò. Ok, mwen pèdi anfas yo ankò nan Jid. Lè mesye Moïse di fòk l al nan eleksyon paske l panse fo pak la te pou li sèlman l te ye, yo pran tèt yo, Timothée Rony, Biwo Dije, tout nèg yo lage m pou kò m y al nan Moïse. M toujou rete kwè nan pozisyon m nan, m kanpe sou pozisyon m nan. Men m pèdi, m aksèpte m pèdi, m konplimante yo. E menm jan jodi an, si alye m ki se dirijan SDP ki rele Nenel Cassy, li jistifye rezon k fè ke yo pran pouvwa a, yo retounen l bay Michael Martelly, yo genyen m, yo rete nan pouvwa a, m ap aksèpte m pèdi ankò. Men, mwen menm Anel Belizaire, mwen pral goumen e m pral chita ak baz lan. Si n pa jete Ariel, m ap di tout nèg byen, m pa pral apiye prezidan nan eleksyon, paske Michael Martelly ap prezidan. Menm jan m te di yo pou Jovenel lan. Ou tande sa w di a byen Anel. Nou pral goumen si n pa jete Ariel. Michael Martelly prezidan. Sou baz sa a Anel Belizaire pral goumen la pou jete Ariel. M poko ka di w, tande byen m di w wi, tande byen. Mwen di w, e si Nenel ban m yon rezon ki jistifye k fè k pote pouvwa a bay Martelly a? M pa ka al nan goumen. La ou pap goumen avèl? Non, paske se alye batay mwen Nenel li ye. Li pran pouvwa a, li pote bay Martelly. E nou te nan yon pouvwa pou te chanje sistèm nan, paske leta sa a se leta anti pèp li ye, li pa leta nou. Bon kounye a la, li kanpe brip, li remèt Michael Martelly pouvwa a. Men si l moutre m, pa bliye m gen 2 zan deyò a ekip mwen an. Ekip mwen an nou menm, nou pa ka di nou pral nan yon batay konsa avèg. Pa bliye ke Youri se alye m, sur. Boulos te alye sur mwen tou, men Boulos trayi m, li lage m nan wout. E ke m gon pakèt alye nan batay lan, men m pa gen mèt. Si jodi an, yo jistifye rezon ki fè ke yo remèt Michael Martelly pouvwa a, kòman m pral batay anfas yo? Si l konvenk ou, ki ap konpòtman w, sa w ap fè? M tounen nan peyi m, e m rele tout ekip mwen an, mwen di yo nou pral fè yon lòt bagay depi l konvenk nou. Men si l pa konvenk nou, pou l montre nou pou ki rezon ki fè ke l remèt pouvwa bay Martelly, nou pral nan batay jodi an la pou n jete Ariel. Lè sa a, nou pral mete yon eleman net, e peyi a pa ka ap dirije dan lilegalite tou. Gon seri de arete Ariel ap pran ke li pa gen pouvwa legal pou sa. Se ke e la m ap di w poko gen akò. Fò n al chache yon akò ki pral pèmèt ke tout sa ke prezidan ke n pral mete a gen lejitimite pou l siyen l jiskaske nou ale vè lèzeleksyon. La w ap pale de yon gouvènman de tranzisyon bisefal. Li klè. Mwen m pa okenn nèg k ap fè. Li, non, gouvènman k gen la, li bisefal, wi. Radio Mega. E sa pa konprann nan. Kòman èske l bisefal? Non. Prezidan Martelly repran pouvwa l nan men Jovenel Moïse. E li menm ki la kòm prezidan. Men kòm jodi an, misye ap prepare 2023 l, li fè retrè, l ap dirije a distans, li met Ariel Henry kòm premye minis chèf di gouvèneman. M pral pwouve w. Radio Mega. Li tèlman klè ke se prezidan Michael k ap goumen. Ou konn sa k fè kòdonatè palè a aksèpte ke yo remèt prezidan Martelly?